nou. Nou sot Lagwadloup, nou file Lamatinik, Dominiken yo. Nou te pale sou tèks yo, kòman ke moun yo ta dwe pran ti swen, ekri tèks yo de fason konvenab, swaye yo, mete un petit peu d'art ladan yo, paske kanmenm, aktivite mizik la e tèks ki akonpaye l la, se des activités pratiquement d'ordre artistique. Sepandan, lè n fin pale sou tèks yo, ann antre nan yon bagay kanmenm enpòtan, ki se entèpretasyon tèks la. Paske il ne suffit pas ke w ekri yon bon tèks, ou gen dwa bay yon moun ki masakre l. E donk, a se moman la, n ap pale chantè a. E gen plizyè fason ke yon chantè ka masakre yon tèks. Gen premyèman pa kalite vwa l. E nou konstate jounen jodi a, nenpòt moun deside ke y ap chante, yo konn chante, oubyen yo kapab chante, paske li parèt trè fasil. M ta menm rive pi lwen, m di gen nenpòt moun jounen jodi a, yo pa bezwen pran pil tan, yo konprann, yo ka mizisyen, yo jwe nenpòt enstriman alèz. Bon, bagay yo pa fèt konsa. E menm yon moun ki chantè, ou gen yon minimòm degzijans. M pa panse nesesèman ke yon moun bezwen al lekòl pou aprann chante. Men, il est important ke w suiv de bon modèl e ke w konprann sa modèl yo ap fè e ki prensip ki a lenteryè de entèpretasyon yon bon modèl. Premyèman, il faut que vwa moun nan jis. Donk, sa se travay, sa vle di se travay pou moun nan travay pou vwa l vin jis. Men dezyèmman, lè vwa moun nan fin jis, konvnab, eksetera, e pa bliye lè n ap pale d'art, il faut que gen omwen quelque chose d'agréable, fò vwa a plizoumwen agreyab. M pa mande pou genyen yon bèl vwa, men fò gen yon bòn vwa. Paske deja le fait que vwa bòn, se deja yon bagay ase agreyab pou swiv. Fò an menm tan, moun sa a, li an mezi d'entèprete tèks la. Sa vle di ke fò l gen yon bòn pwononsyasyon e fò l gen yon bòn diksyon. Le pli souvan, sa manke paske moun nan panse ke l gen dwa rete konsa epi li entèprete nenpòt kwa. E bòn diksyon an sipoze ke diksyon moun nan bon, ke li entèprete tèks la kòm il fo, men ke l mete emosyon e santiman ki nan tèks la, ke li tradui l konvenableman. Donk, sa se tout yon travay de preparasyon ke moun nan oblije genyen, e preparasyon sa a se yon preparasyon dòd teknik. Nou p ap pran egzanp d'Ayisyen, men n ap pran dè egzanp d'etranje an patikilye, pou n montre nou, paske sa ap kreye mwens siseptiblite, egzanp etranje ki pafwa rive menm a yon renome entènasyonal, nou pa konprann kòman, epi w ap wè ke vwa moun yo absoliman dezagreyab e vwa yo pa bon. Donk, trè enpòtan ke atis yo chita, ke yo travay. Epi lè w gen yon tèks, fò w chita pou entèprete tèks la jistan ou jwenn bon entèpretasyon an. Li dotan pli vrè de atis la ke l oblije vrè tou de mizisyen yo. Sa vle di lè yon mizisyen gen yon patisyon nan men w, ou pa di premye kou konsa, menm si w ka li l a vue d'œil, men fò w ka chita pou travay, jwenn nyans nan son yo, ki kote ou ka mete sèten efè, eksetera, e respekte tout bagay yo pou ke omwen ou kominike espri tèks la a moun k ap tande w la. E alò, malerezman, nou ta ka pran de seri de chantè, menm trè fame, epi nou montre kòman ke chantè sa yo, ebyen, bagay ki a la baz la. Gen de chantè, pa egzanp, vwa chantè a inegal, pwononsyasyon defektyez. Donk, li ase enpòtan pou ke atis yo prete yon veritab atansyon a kesyon sa a, pou ke lè y ap eksprime yon tèks, lè y ap chante yon tèks, ebyen, tèks sa a, li omwen kominike quelque chose d'agréable a oditè a. Sètadi, twò souvan, moun yo, lè y ap pale de mesaj ki pase nan yon tèks, yo wè sa m ta rele literalite tèks la. Sa tèks la di, men sa tèks la di a, se du point de vue littéraire li ye. Mwen menm, lè m ap tande yon chantè, m renmen tande chantè a di m quelque chose du point de vue musical, ke mesaj la pase mizikalman. Sa vle di ke gen yon amoni ki ale antre tèks la, vwa chantè a, entèpretasyon an, e ki fè ke an pli de konpreyansyon m ta rele entelektyèl de tèks la, sa tèks la di, si w di al goumen, si w di al fè sesi, al fè sela, ebyen donk m tande ke gon vwa ki akonpaye bagay sa e ki fè mesaj la pase de fason pli agreyab.